Gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout. Ankò s on plezi pou nou kapab retwouve w abò chanèl sa ki se Sak Cho TV, ebyen pou nou kapab prezante w e ribrik enfòmasyon nou toujou genyen ki pase sou chanèl YouTube sa. Ebyen avan menm nou kòmanse kite nou di w si w poko fè sa, tanpri kouri al fè sa, abòne avèk chanèl sa ki se Sak Cho TV yon fason pou w kapab rete enfòme. Lè ou fin abòne, bay yon like e pa bliye pou ou kapab aktive ti klòch notifikasyon an. E lè ou fin aktive ti klòch notifikasyon an, kite yon kòmantè pou nou pou di kisa ou renmen ak kisa ou pa renmen nan videyo nou yo. Nou panse se yon fason pou nou kapab pote koreksyon. An pasan kite nou di w sa, chanèl la ap rekrite moun, si w gen yon ti fanmi w, yon ti zanmi w, ou konnen ki pap fè anyen, ebyen di l antre sou chanèl YouTube sa, li fin abòne, ebyen aprè l fin abòne, kite yon kòmantè, nimewo telefòn li, sitou si l Ayiti nou bezwen la omwen, nou nap rekrite omwen 7 moun an Ayiti la, ok, nou bezwen 7 moun an Ayiti, ebyen nou di la, Si ou gen yon fanmi w, yon zanmi w, ebyen fè l fè nou siy paske nou menm nou gen djòb pou li. Donk nou pa vin jwe, se sa, nou pa vin jwe. E w ap sipòte chanèl la, ebyen chanèl la tou li menm l ap sipòte ti jèn paske nou jije gen anpil ti jèn an Ayiti ki gen talan, ki bezwen travay men pa gen posiblite. Ebyen nou menm nou ap bay travay. Donk si se yon moun ki enterese travay nan kesyon enfòmasyon etanke jounalis ebyen dil sa pou nou kite kòmantè anba videyo a pou nou nimewo telefòn li konsa nou menm nap kapab relel pou nou negosye. Jodi a la dirèkteman nou nap vin pale w de kontinite konfli ki egziste ant Lagrès e Latiki. Mezanmi anpil bagay gwo zafè gwo deklarasyon fèt gwo acha fèt mezanmi Se pa ti koze antre la Grèce et la Turquie. Ebyen, avan menm nou devlope enfòmasyon sa a, si w ta bezwen konnen tout sa k pral pase, tout sa k ap pase, ebyen, rete branche, n ap pran ti poz, tou kout, tou kout, n ap tounen pou devlopman enfòmasyon. Bonjou, bonswa ankò yn fwa, son plezi pou nou, pou nou kapab toujou retwouve w e a chak fwa nou nou twouve nou e dèyè yon mikwo pou nou pote enfòmasyon sou chanèl sa, nou santi nou fyè, nou santi nou kontan. Jan nou te di w lan, bourik chaje pa kanpe, se vare n ap vare, se kouri n ap kouri, ebyen kite nou antre dirèkteman nan enfòmasyon ki konsène nou jounen jodi a. Ebyen kite nou kòmanse avèk deklarasyon sa ki se deklarasyon premye minis grèk la ki se Kyriakos, ebyen an kite nou li deklarasyon misye fè nan jounen jodi a. Misye ale konsa pou l di, L'heure est venue de renforcer nos forces armées. L'heure est venue de renforcer nos forces armées. Mezanmi, apre deklarasyon sa a, misye fè a, ebyen, misye Lagrès premye minis la anonse jodi a la ke yo sot achte 18 avyon de gè, 18 rafal avyon. Chas, ki se avyon de konba, ebyen mezanmi, de wot kalite, de wot teknoloji, avyon sa yo se de fabrikasyon fransèz. Ebyen Lagrès li menm, li achte 18 la, nan moman n ap pale a la. Donk sa vle di, yo kòmanse aranje koze yo, yo kòmanse wè, yo, petèt yo wè kote feblès la ye, ebyen yo menm y ap bouche vid, y ap bouche fay yo genyen andedan yo. Yo ale pi lwen ankò, ebyen nan menm premye minis sa a, misye anonse ke Lagrès sot rekrite 15 mil sòlda anplis sou sa ke li menm li te genyen deja. Yo sot ranfòse fòs yo, sot ranfòse ekip yo, ebyen nou di w mesye yo la yo rekrite 15 mil sòlda e toujou premye minis la k ap pale, aprè yo fin achte avyon yo pran, yo pran, yo rekrite sòlda, ebyen yo achte 4. 4 e 4 elikoptè de gè. Mezanmi se pa ti koze Lagrès li menm l ap aranje koze l. Pa bliye nou te di w Lagrès avèk Latiki la yo gen plizyè plizyè jou la yo nan chire pit e sesi chire pit sa li kapab debouche sou yon gè antre la Grèce et la Turquie. E kite nou di w si chire pit ant la Grèce et la Turquie debouche sou yon gè, m ba w garanti gen posibilite pou l tou debouche sou yon twazyèm gè mondyal. Paske poukisa nou di sa? Pa bliye chak peyi sa yo gon alye, chak peyi sa yo, yo gon gwoup lòt peyi ki kache dèyè do yo, k ap bakòp yo. Donk, mond lan se yon mond ki fonksyone konsa. Donk, a chak fwa ou wè yon peyi ou nan kont avè l, pa panse se sèlman avè l ou nan kont, men li gen lòt peyi ki alye l k ap ba l bakòp. Donk, nou di w klèman, Lafrans li menm pwouve l klèman, li menm li se alye Lagrès. Ebyen, Donk, se pou rezon sa a nou di w, Lagrès li menm li santi nan ki nivo bagay la ka ye e se petèt mesye yo mete rechanj de gè yo sou yo, lè de kote, la Turquie, Lagrès, pa bliye yon deklarasyon ke mesye Erdogan te fè pou l te klase mesye Macron, li te voye yon alèt klè bay mesye Macron, li voye yon siyal klè bay mesye Macron, donk fòk nou di w bagay yo mangonmen nan mond lan la a, bagay yo pa piti mezanmi, se pou ou rete branche, abòne avèk Sak Cho TV mezanmi, pou w kapab genyen enfòmasyon, pou w kapab ajou. Donk nou di w nou menm nou andedan kè evenman sa a, pa gen enfòmasyon ki tonbe Sak Cho TV li menm p ap ba ou. Donk ou gen pou rezon pou swiv evolisyon gè sa. Nou di w sa, se yon evantyèl posibilite ki genyen pou yon twazyèm gè mondyal eklate nan mond lan. Paske bagay la pa piti. Ou gen pou devwa swiv, rete vijilan, swiv chanèl sa a ki se Sak Cho TV pou konnen kòman bagay la ap pase antre 2 peyi sa yo. Pa bilye, n ap rekrite moun, ou gon ti fanmi w, ou gon ti zanmi w, ebyen di l antre pou li abòne a chanèl la epi kite yon kòmantè avèk tout nimewo telefòn li paske nou bezwen 7 jèn la an Ayiti ki pou travay. Donk se pa vini, se pa benevòl, ebyen w ap antre nan ekip la, w ap antre nan fanmi an, konsa w ap kapab genyen yon ti mouye gagann nan men w tou. Malgre nou konnen bagay yo pa anpil, mond lan difisil, sitou lakay nou an Ayiti, men m panse si yon nèg antre nan ekip la ou antre vin travay, m panse l ap fè zafè w, n ap fè kè w kontan. Kanta pou nou menm, n ap eseye, nou eseye etire kò nou, n ap tounen ankò pou yon lòt ribrik denfòmasyon si Papa Bondye li menm prete nou lavi. Tchaw tchaw!